Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Jodi a se samdi 19 novanm 2022 e la on en profite justement pour dire bon week-end à chacun de vous. Les gens qui sont à l'étranger, merci d'être avec nous et ceux qui sont en Haïti. Nan moman n ap pale la, se ke genyen yon sòt de peur bleue ki enstale nan tèt anpil moun k ap viv nan Fontamara. Ok, paske genyen enfòmasyon ki rive jwenn yo kòm kwa nèg Izo yo, nèg Ti Lapli yo pral anvi pran zòn sa yo. Pli patikilyèman Site Kabrit. M pa konn sa k pase, aso a te vrèman rèd. Kounya la, jistavan mwen pote enfòmasyon yo ba nou, ansanm avèk konsèy tou pou nèg Krisla yo, e gen yon enfòmasyon ki t ap sikile yè, nan moman kote ke nèg Gran Ravin, nèg Vilaj te pase a laksyon pou yo te ranvèse sitiyasyon an, kòm kwa Ti Pitè Karavàn ta pèdi lavi l. Mwen menm depi lè m te tande enfòmasyon sa a, m pa t ba l twòp enpòtans, e lè m al chache otantifye, m jwenn ke se pa ta vre. Alò m pa konnen pou moman m ap pale la a si Ti Pitè Karavàn ta mouri. Men se te fo paske mwen te jwenn enfòmasyon kòm kwa se pa vre. Brèf, kounye a la a, an nou poze tèt nou kesyon, ki sa k ka rive pou wè nan yon jou te gen yon pwogresyon sinyifikativ de la pa de nèg Tibwa yo, epi arive yon bon moman, nèg yo vin pèdi sòlda, nèg yo pèdi zam, paske nèg yo mal negosye batay. M pral ba nou kèk enfòmasyon. Nèg yo nan Frè Wòk la, yo te vize yon snaypè. Snaypè sa a fòk yo te desann li kanmenm. E se sa k fè w wè nèg yo t al chache pran espas la. Kisa nèg Gran Ravin yo fè? Nèg Gran Ravin yo fè yon renka kò yo nan espas la, yo kite lòt nèg yo antre. Nèg Tibwa yo. Lè nèg yo fin antre, yo bay de twa nèg la veye abri a. Nèg yo gen bon zam nan men yo. Sa rete la. Kounye a cha a li menm li kontinye ap pwogrese. Pandan moman sa fò m di nou ke enfòmasyon ki rive jwenn mwen fè kwè Izo ap fè ale retou sur Minotri e Vilaj de Dye. Lè Izo vini, Izo pase a latak, bon a latak la o nivo de Martisan. Sa vle di nèg li yo, l voye de twa chen anraje la nan blòk Matisan. Blòk Gran Ravin nan vin ranfòse ak sòlda, men taktik la tou li ranfòse. Kisa l ye? Lè nèg yo mòl kò yo, epi nèg ki nan abri an konprann ke bagay la fin rive nan men yo. Men fò m di nou ke m anvi poze tèt mwen kesyon pou m di èske nèg Krisla yo se pa ti blòdè yo ye tou? Yon bagay konsa wi prèske nan je 9. Anpil zòn nèg yo plis kanpe sou ti blòdè, ti jènjan. Yo mete nèg yo veye yon abri mezanmi. Gon separatè, m ta kapab di separatè la se kòmsi yon espès de playwoud. Sa vle di nenpòt ti bal 22 ka pèse l. Nèg ki nan abri yo, lè yo tande nèg yo ap pete mi anba a pou yo pote boure sou yo, nèg yo kouri. Se enfòmasyon sa k rive jwenn mwen. E yo pran nan nèg yo tou vivan. Se la a nèg yo pral pèdi HKG 3 a. Èske nou konprann? Donk imedyatman nèg yo vin pase a lofansiv, gwoup Gran Ravin, gwoup Izo a, kontratak la vin vrèman, vrèman difisil pou jere. Kounye a la, m pral bay nèg yo yon konsèy. Bon, m panse ke nou pral di m pa bay bandi konsèy, oubyen jounen jodi a, ou nan je 9. Pèp ayisyen, m konnen nou byen. Wè batay, m espere ke Krisla va tande. Batay lè w ap batay, lè w wè moun anfas ou a gon taktik, ou menm, fò w chache gon lòt taktik. Sa vle di, fòk ou ka sipase taktik li a. M pral ba w yon bagay. Wè je 9? Depi w wè gon batay, Babekyou, Iska, m ka di Ti Junior tou wi, Tayson egalman. Depi w wè 4 nèg sa yo poko mete pye yo nan batay la, poko gen batay. Poko gen batay. Paske taktik lan, se nèg yo k ap pote l. Ban m di nou yon bagay, si pa enposib, Babekyou te nan batay sa a, si pa enposib, Iska te nan batay sa a, si pa enposib, Tayson te nan batay sa a, Ti Junior te nan batay sa a, li pa t ap osi fasil pou nèg Gran Ravin yo fè zam sa yo, ok, li pa t ap osi fasil pou tout sòlda sa yo tonbe paske lè Babekyou yon kote, li mete anpil taktik. Pa bay tèt nou manti non, ou ka rayi lòm, ou ka pa renmen lòm, tankou jan n ap di m pa m rayi l la, men m toujou poze nou kesyon sa pou m di nou ke lè m rive yon kote, lè m wè yon fanm mete bèl rad sou li, bon li mete bèl tèt djin li sou li, Li byen fre, bouch li woz, li, kòman yo mete sa, li mete bèl les li, epi l ap pale fransè, m anvi pale yon ti fransè tou, ou konprann? Kounye a m anvi koze, m anvi mete womantik atè, epi lè m fin koze m renmen, se lè sa m ap konnen, depi m te bay 500 goud m pa t bezwen nan tout bagay sa yo. Nou konprann sa m di nou an wi? Nou konprann, sa vle di. Kant se yon fam de trottoir, ou dwe di m ke ou se yon fam de trottoir. On négocie et puis ça va. Bref, alò fò m di nou ke li pa t ap osi fasil si nèg sa yo te nan batay la epi yo te pran espas sa a, ebyen pou nèg yo te mete yo deyò osi rapid. Men m pral poze tèt mwen yon kesyon pou m di, kote nèg yo jwenn ak plan sa a? Plan se ke ou antre epi Ou konprann ke tout moun ba w anndan. Èske w pa konprann? Ou antre, ou konprann ke tout moun ba ou anndan. Epi sa w tande a la, hum, ou pral jwenn bagay. Kounye a m pral ba nou detay. M pral ba nou lòt detay. Cha a te an difikilte paske cha a te oblije pran rekil ak anpil kout bal. Gen nèg ki mouri. Fanmi yo al kote jeneral la, Krislan, pou mande yo ti aktivite pou ta kapab fè fineray. Ebyen, la repons se ke nèg sa yo, yo te gentan mete yo deyò nan baz la. Se yon egzanp pou tout nèg ki pral batay. Se yon egzanp pou tout ti bandi pwèl pete ki bezwen fè non yo. Donk yo te gentan mete nou deyò nan baz la. Kounye a ou mouri, ou mouri nèt. Chèf la la li menm, l ap anplwaye taktik pou l kontinye batay. Se sa m ap di nou an wi. On ekip ti jèn, nou pa gen espwa se vre, men lavi pi bon. Hein? Lavi pi bon. Epi gon lòt bagay, enfòmasyon sa m ap mete li o kondisyonèl, se ke nan blòk kè Dikini an, gen anpil nèg ki pran bal pou Kris la, ebyen, yo di m ke lapolis ta arete nèg sa yo. Bon, antouka, n ap tann pou n konnen èske se vre. Se sa k fè m di nou, mwen mete enfo sa yo o kondisyonèl. M ap vini avèk enfòmasyon talè sou yon piti k rele Pa Chalè nan pwochen emisyon ke mwen pral fè paske m ap vini avèk anpil enfòmasyon sou kesyon sila. Men konsèy m ap pote, ke nèg yo bay vag nan batay sa. E si 2 kan yo pa vle bay vag, kan m ap mande pou poze an, se kan Kris la. Ou konn poukisa? Ou wè lè w kanpe w ap batay ak yon advèsè, epi chak jou, advèsè a pran pwa w, li mezire li avèk ou, li wè ke ou manke pwisans, batay la lèd pou ou. M konprann ke Kris la, li rankinye. Paske gen de desepsyon ke ou pran. Imajine ou gon cha nan men ou, ou gentan ap pran pil zòn, epi pou wè, nan minit, nèg yo ranvèse sitiyasyon an, yo mete ou deyò. Sa vle di ke, bon, nèg yo kapab toujou prepare yo pou al fè batay la. Men, pou Kris la fè batay sa, m panse ke fò l ta gen omwen 2 cha. Paske fò l mete youn nan Matisan, fò l bloke. Li mete youn nan Matisan epi l mete youn anlè a la. Epi mete bon sòlda. Fòk ou gen bon sòlda, Kris. Paske batay sa pa osi fasil. Nèg Gran Ravin yo sanble genyen plizyè fason yo ka batay. E Fò n chache konnen kòman nèg sa yo batay. Ok. Bon, jan m te pwomèt nou, nou pral kite w avèk reyaksyon kèlke manifestan. Epi n ap tounen anpe pli ta pou kapab ba ou plis news. E y a des VD qui vont vous faire rire antouka. Pou Reginald Boulos, pou Dimitri Vorbe, pou Akra, pou Apèd, se pou pitit Desalin yo batay dwe fèt. Tankou mwen menm, tankou nou menm frè ak sè nou yo, k ap milite an Repiblik Dominikèn. Jodi a nou di, viv Vladimir Poutine, vin ede nou avèk enjerans, avèk enjerans entènasyonal k ap fèt nan peyi a. Fòk Ayiti delibere pou l kite peyi a. Fòk Ayiti delibere, asasen kriminèl yo pa ka kenbe peyi a ozabwa, tankou Michel Martelly, mò kansè pou mouri. Se Ariel ki manje Jovenel. Jodi a menm Ariel sa a pa ka nan tèt peyi a. Se Michel Martelly ki manje Jovenel. Martelly pa ka, se li menm k ap fè enjerans entènasyonal. Etazini, Kanada, Lafrans. Jodi a n di viv Vladimir Poutine. Vin ede n avèk ensekirite. Martelly bandi legal la ame peyi a 2011 a nos jours. Jodi a tout moun wè peyi a. Tout moun wè peyi a envivab. Jodi a n di pèp ayisyen leve kanpe, pran desten nan men pou n dechouke bandi legal yo, asasen kriminèl. Jou sa se jou pa nou l ye. Se jou pa nou l ye. Nou konnen l deja. Pa bezwen di anyen, nou konnen l deja. Se nonm nan, nou konnen l deja. Tou senpleman m bezwen chans avèk lekòl la tou, tout sa k ap fèt yo. Tout batay nou fè, batay yo pa regle anyen, kraze brize, boule kawotchou, tout bagay, anyen pa tonbe. Tou senpleman, nou vle fè yon lòt batay istorik nan travay n ap fè a, se pa kraze brize. Oke, bay timoun yo chans yo tou pou lekòl la tou. Prezans mwen nan lari a, nou ka konprann li, nou ka wè l, se paske jodi a n estime Ayiti ap mal gouvène, ap mal dirije. Jodi a n ap gade sa k ap pase anndan peyi a, sa k ap pase nan katye popilè yo, sa k ap pase Sendomeng, sa k ap pase nan yon pakèt peyi nan mond lan, pandan nèg ap raboure frè nou, ap raboure sè nou yo, k ap di n ap mal viv, n ap mal dòmi, pandan nèg yo di gen kolera anndan yon peyi, nou pa gon sant sante, nou pa gen dlo potab pou nou bwè, nou pa gen anyen, nèg yo deside pran nou ap toufe nou, ap toufouni nou. Sa fè jodi a, nou vin nan lari a pou nou vin di nou bouke, pou nou vin di nou pa kapab ankò, nou vin di a jodi avèk Etazini, jodi avèk anbasad amerikèn, avèk anbasad de Frans, avèk anbasad Kanada, jodi a pou nou di nou bouke. Yo pran Ariel met Ariel la, jodi a, Ariel ap toufouni nou, Ariel ap fini avèk nou. Men jodi a pèp ayisyen, nou pa ka viv konsa ankò. Aprè 219 an, nou fin endepandans, nou wè nèg yo se touye y ap touye nou plis, nèg yo se maltrete y ap maltrete nou plis. Lè w ap gade sa k ap pase anndan tout peyi a, katye popilè yo, se gè, moun ap mouri, moun y ap rache moun, y ap boule moun, nou pa t konn viv bagay sa yo, nou pa t konn wè yo. Men jodi a ki poukisa Etazini mete nou nan sa? Poukisa Kanada mete nou nan sa? Poukisa madam Lalime se sa l ba nou kòm rekonpans? Men jodi a, nou pa dakò, jodi a nou pa dakò viv konsa, se sa k fè nou vin mande depa Ariel, se madam Lalime ki kenbe Ariel, se BINUH ki kenbe Ariel, se anbasad amerikèn ki kenbe Ariel, se sa k fè nou di yo, peyi ki di yo se zanmi Ayiti yo, jodi a nou mande yo konkou, nou mande Lawousi konkou, nou mande Lachin konkou, nou mande Venezuela konkou, nou mande ansanm lòt peyi yo konkou, paske jodi a nou estime n ap viv mal, nou nan soufrans, nou nan sitiyasyon difisil. Lè yo te di e gaz la ki enpeche lekòl pa ka ouvri, lè yo te di e gaz la ki fè tout bagay pa ka fèt nan peyi a. Men jodi a, lè yo fè konplo yo pou yo te moute gaz la sou do popilasyon an, yo te pa t gen gaz, yo t ap vann gaz la 600, 700 dola nan lari, men jodi a nèg yo kenbe gaz la pou yo te mete la. Men jodi a di nou bouke. N ap di popilasyon ayisyèn nan, si yo estime y ap byen viv, yo pa dwe pran lari a. Men si yo estime y ap mal viv, fò yo pran lari a pou nou dechouke Ariel jiskaske nou dechouke avèk nèg yo, a nèg yo pou jwenn depa Ariel nan peyi a. E sa ke nou di nan jou k ap vini yo, mouvman Makandal la pral tounen nan peyi a ankò. Mouvman Makandal la pral fèt pou nou fè, pou nou dechouke nèg sa yo. Paske nou estime nèg sa yo pran lavi nou, y ap maltrete lavi nou. Nou estime nèg sa yo fè nou tounen kòm pi gwo pòv ki nan Karayib la. Nou estime nèg yo fè nou tounen pi gwo pòv ki nan Amerik la. E sa ke jodi a nou mande popilasyon ayisyèn nan leve kanpe, leve kanpe jiskaske nou jwenn depa Ariel nan tèt peyi a pou nou menm nou jwenn libète pou nou t ap chache anndan peyi a. La kanaval n ap fè, mezanmi. yon ti kou, yon ti kouri, tout moun yon ti kou. Yon ti kouri, tout moun yon ti kou, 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 yon ti kouri. Hey, sa k pase? Jerans sa sispann, jodi a si se pa fo molis nou ye, sispann pwoteje Ariel, Ariel son asasen, Ariel nan touye Jovenel. Alabla, kisa k mete w deyò jounen jodi a? Jodi a nou nan lari a, jodi a fè 219 lane depi batay de Vètyè te fèt, depi batay pou n te libere peyi sa te fèt, jodi a nou wè asasen kriminèl tankou Ariel Henry, Michel Joseph Martelly, bandi legal la, jodi a yo mete yon enjerans anndan peyi a, masak ap fèt tribò babò. Jodi a nou wè kamyon dlo grate ki vin pwoteje Ariel. Tandike! Pitit yo, madanm yo, yo tout nan povrete. Y ap touche 25 mil goud. Dèfwa menm rad sou yo pa ka lave. Rad sou yo santi kri. Y ap pwoteje Ariel. Jodi a n di lapolis ki bon polis yo, sispann pwoteje Ariel. Ariel s on asasen. Ariel s on enkilpe ki touye prezidan nou ki se Jovenel Moïse. Jodi a poukisa lè m gade m wè se Simo, se Igmo k ap bay moun bal. k ap bay moun dlo grate, k ap bay moun gaz akrimojèn pou yo ka pwoteje yon asasen, yon kriminèl ki se Ariel Henry. Jodi a Martelly, mèsi Martelly pou bandi ke w kreye nan peyi a, pou enjerans sa w met anndan peyi a. Madam Lalin, jodi a w manje Eric Jean Baptiste e w toujou ap fè enjerans entènasyonal. Aprè w fin manje Jovenel, ou manje Eric Jean Baptiste Madam Lalin. Jodi a nou pral bay Madam Lalin konnen pyès li. Pou gade pou wè yon seri de lapolis, Simo Igmo. Menm manje, pitit yo pa ka al lekòl, pitit yo nan povrete, jodi a yo pa fè ni de ni twa. Se Ariel yo vin ap bare, y ap vin pwoteje. Menm bòt nan pye yo fini, yo pa ka chanje l. Inifòm yo blaze, yo pa ka lave l. Y ap pwoteje Ariel. Jodi a lè w gade pou wè, nèg sa yo, se esklav mantal ke yo ye. Poukisa n pa mare Ariel? Poukisa n pa mare Ariel? Simo, Igmo, mare Ariel! Fò n mare l! Mare Ariel! Jodi a ou pa ka travay, ou pa ka voye pitit ou lekòl a 25 mil goud y ap peye w la. Jodi a Ariel peye bandi 200 mil goud pou entegre nan mitan nou. Ou pa konn bon polis, ou pa konn fo polis. Jodi a lè yo vin la entegre bandi a nan mitan w, menm ou menm, lavi w pa alabri. Jodi a, lè ke nou la, n ap pwoteje Ariel, madanm nou nan ensekirite a, madanm nou pa ka manje, kay nou pa ka peye. Mare Ariel! Lè sa n ap fè yon ak onèt. Mare Ariel! Mare Ariel! Vin mare Ariel! Sispann pwoteje Ariel! Sispann pwoteje asasen! Sispann pwoteje asasen tankou Ariel! Mare Ariel! Ariel s on asasen, s on enkilpe! Mare madam Lalime! Jodi a, n ap fè yon jès patriyòt, yon jès nasyonalis, lè m wè nou mare Ariel. Mare Ariel pou n ka gen onè nou. Ariel pa ka yon asasen pou l ap dirije w. Ariel pa ka yon kidnapè pou l ap dirije w. Se Ariel ki kreye Vitelòm. Se Ariel ki kreye Fantom, tout asasen kriminèl nou konn anfas nou yo. Mare Ariel! Madam Lalime manman Vitelòm! Espesyal, bann grapyay. M ap pale avèk madan Lalin granmoun kannay la. Granmoun figi di a, lè de fas la, li ni femèl li ni mal, tout pye l se cheviyè, tout zòtèy li se bag. Granmoun kannay bann gang, jodi a fò nou di pèp la, fò n kanpe goumen pou n demaske gang sa k rele bagay Kò Gwoup la. Anbasad Kanada, anbasad Lafrans, Etazini, pou n kanpe kont moun sa yo. Paske vòlè sa yo jodi a, tout kote w pase nan peyi a se gang. Tout sa w ap gade jodi a nan tout depatman peyi a. Se bandi. Si w ap gade w wè menm enspek komisè Nan machin y ap pot bal, y al vann bandi. Mesye frè e sè, pèp la, nou dwe sòti pou n revòlte wi. Nou dwe sòti pou n revòlte. Menm gang sa yo nan lari a ki di y ap sekirize w la, se menm gang sa yo k ap pote bal bay bandi. Enspektè, vòlè gang, lè yo kanpe bò kote w, lè w pran lari a pou w revandike, ou wè se yo k ap fout ou bal. Jodi a fò w gade kò w, vòlè sa yo bò kote w, se yo k pou sekirize pèp tèt ou. Di pèp la, m p ap ka di w pran zam, men fò w ka pran manchèt ou, fò w pran rach ou, fò w pran wòch ou, fò w pran lanmi w pou w defann tèt ou. Pase nan sa w ye jodi a la, Ariel Henry kòm vòlè, kòm krakè, kòm moun fou. Ou pa ka ba yon moun fou krakè k ap dirije w. Jodi a m di nou sa, si pèp pa t gen grenn nan bouda l, m pa ta ka fè goumen batay la. Men m sòti anndan geto, m sòti anndan bèlè, m tande vwa moun ki nan mas yo. E si m te vle vann tèt mwen, m t ap vann li. Men ak konviksyon m, e pou m kanpe m goumen pou mas yo, e pou m kanpe goumen pou moun ki pa manman m, e fout nan faktori l t ap travay li, pou l te fè edikasyon m. Jodi a m pa ka fout trayi san m, m pa ka trayi kote m fout sòti. Se pou m kanpe m goumen, se pou pèp la. Anbasad sa yo, fò m fout fè yon bagay menm jan Honda. Fò m fout yo deyò. Fò m fè yon soulèvman jeneral pou m fout kokorat sa yo deyò ki enpeche nou fout viv. Nou pa wè desanm, nou pa wè sa k ap pase nan peyi a, nou pa wè novanm, e konsa peyi a te konn ye. Jodi a se yon sèl bagay pèp la, se nou pou sove tèt nou, pou n sove peyi a, pou n retire kote n ye a. Jodi a si w ap gade w wè yo, yo vin pwoste kò yo la, tankou se yon bagay. Men jodi a m ap gade tout kote se jèn gason mò, kadav. Mesye, kot kòb taks nou yo, y ap peye vòlè yo, y ap peye gang yo ki enpeche nou viv. Lè w ap gade jodi a enspektè avèk bal nan men, pèp la m di nou, desten nou nan men nou. Fò n kontinye fè batay la pou dechouke Ariel Henry. E dechoukay n ap fè sou Ariel Henry a, nou konn kòman n ap fè l? N ap fè yon dechoukay, n ap dechouke misye, fò n dechouke fanmi l. Fò n fè yon dechoukay sou Ariel e fò n fè yon dechoukay sou fanmi l. Ras vòlè sa yo, fò n derasinen l anndan peyi a. Lafanmi Ariel vòlè sa yo, fò n retire yo anndan peyi a. Vòlè peyi sa yo, apatrid sa yo, nèg nwè sa yo k panse se blan yo ye, se tyoul. E sa fè nou menm, nou pa gen viza. Nou pa fout pati, fò n fout goumen nou pa pran pou lanmè sou po vant nou, pou reken manje nou, pou yo fout tire nou. Jodi a gad sa k ap pase Ayisyen, Sendomeng, pèp la, yo pa gen moun ki pou defann yo. E sa fè m di pèp la, e nou pou defann moun Sendomeng yo. Paske nou pa gen leta, se yon leta vòlè, se yon leta gang. Se sa fè fò n fout kanpe goumen pou n sove dinite nou, pou n sove peyi a, pou n sove, pou nou goumen pou byennèt nou. Jodi a la, pitit pèp la pa ka al lekòl. Yo te di lekòl t ap ouvè, yo te di t ap gen gaz, Bondye tou konn sa k pase. Yo p ap di se opozisyon non jodi a la. Pèp la konstate, yo met bandi nan lari, Ariel met bandi pou l al tire sou lekòl, pou l boule lekòl, pou l te di se te opozisyon. Ebyen, pèp la, jodi a pèp la grandi, pèp la konprann tout bagay. Yon sèl bagay pèp la, ke n kanpe pou n goumen. Pase batay nou pou n sove tèt nou, se nou pou fout sove. Pa fout kwè nan bagay sekirite. Men pou n fout kwè, ame tèt nou ak manchèt, ame tèt nou ak fout rach, ame tèt nou ak kolonbi pou n fout sove tèt nou. Mwen menm yon sèl bagay m te vin fè. Madam David granmoun, kannay, nou konn tout sa k w ap fè nan peyi a. Ou pran tout timoun 14 an, ou fè madivin, ou fè masisi. Yon sèl bagay madivin sal sa yo, fò n fè yon batay pou n demaske w nan peyi a, pou n sove w nan peyi a avèk jèn gason. E m mande tout jèn gason ak jèn fanm, jodi a batay peyi a e nan men nou l ye. Granmoun 74 an sa yo, gen lè nan tjou pase pou l fout pran Ariel, pou l fout touye kaka sa, pou peyi a ka fout jwenn ale l ye. E jèn gason ak jèn fanm, desten nou nan men nou pou n fout kontinye batay. Mèsi bokou. Tout lapolis nasyonal, nou poko tounen avèk Ayiti. Mèsi a Kemi Seba, mèsi a Edo Chimeze, mèsi a Nathalie Nathalie Yamb, nous soutenons voilà la lutte panafricaniste, liberté, égalité, fraternité. On a besoin des coopérations constructives, pas des coopérations militaires. C'est votre frère, Delma, James William, connu sous le nom de président révolutionnaire. Je suis militant politique. Je suis président et coordonnateur général de la Libération haïtienne, organisation des premières victimes pour la libération intégrale d'Haïti. Parti ou la mort, seule la lutte libère. Dignité, intégralité, courage. Vive ma patrie. Merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!